Ke tout paran pa ta vle pitit yo pase menm jan yo menm yo pase si yo te gen yon vi ki te di. Gen paran ki konn abandone pitit yo nan etid yo jis paske pitit la pa chwazi pran liy paran. Li santi pitit pa l la si se li ta nan pozisyon sa, l ap fè l plezi anpil. Konn vin gen konfli ant pitit avèk paran. Awa, papa, kite m met men sou ou sèlman, kite m kenbe w non. E yon timoun kapab pran wout paran l, li reyisi, men li santi l toujou gen yon vid. Manman m te, antanke premye pitit li, li te toujou vle pou se nan medsin pou mwen ale. Men mwen pa janm wè m antanke yon medsen. Lè paran rive nan nivo pou ap fòse timoun nan viv rèv pa l. Mwen menm se yon moun ki toujou ap panse avèk pitit mwen. M poko gen yo non. Gen nèg ki konn ap fè chwa paske yo konnen tèl domèn gen plis fanm. Ok, m ta renmen tèl bagay paske lè w nan domèn sa fanm ap swiv ou. Ou konprann? Hey! Byenvini nan premye epizòd nan pòdkas sa ki se Pawòl 360. Mwen se Lens Valmé. Sijè nou jodi an se, Èske timoun yo ta dwe swiv rèv paran yo oubyen pwòp rèv pa yo? Lè ke w tande yon kesyon konsa, ki se sijè nou an, ou kapab wè li trè fasil, trè senp pou ta jwenn yon repons. Men, diferans ki genyen ant lè yon timoun chwazi swiv rèv paran l avèk lè ke li menm li chwazi pwòp rèv pa l, se sa ki pral fè ou wè gen gwo deba dèyè sijè sa. Swiv rèv paran, li gen avantaj, li gen konsekans pa l. E swiv pwòp rèv pa w, li gen avantaj, li gen konsekans. San dout, si m mande w, ki rèv ou? Kisa w swete ye nan lavi? W ap jwenn yon repons. W ap di, mwen menm, mwen te vle sa, mwen te vle this, mwen te vle that. Oubyen mwen vle sa. Ok. E si m ta mande paran w, kisa l vle pou ou? Paran ap genyen petèt plizyè bagay li ta vle pou ou ki diferan de sa ke ou menm ou ta vle. Lè ke paran yo vle chwazi pou pitit yo, pitit yo yo menm yo gen chwa pa yo, sa se li menm ki fè sijè sa enteresan. Paske se yon sijè ki rantre anndan yon reyalite anpil fwa ki konn sòti tris, sitou nan peyi nou Ayiti. Se yon reyalite kote paran konn vle fè chwa paske li menm li santi li gen rezon, pafwa se paske l ap fè efò pou ke ou menm ou pa echwe, e ou menm chwa pa w la ou konn gen rezon tou paske se yon chwa ou santi se ladan l w ap reyisi. Kòm mwen di l, sijè sa li gen 2 pati ki se chwazi pwòp chwa pa w yo, rèv pa w, oubyen chwazi rèv paran w yo. Ann kòmanse avèk rèv paran. Lè yon paran vle chwazi pou pitit li, li konn vini akoz lanmou, oubyen paske paran santi li gen ase eksperyans, gen bagay ke li wè deja, li pa ta vle w tonbe ladan yo. E konsa tou, gen paran ki konn fè chwa pou pitit li, se just paske li wè, ann di, nan zòn nan, fason doktè entèl gen respè, li ta vle pitit li fè karyè l antanke yon doktè. Fason l wè avoka entèl gen respè, jan moun wè l, jan li menm an swa li renmen moun sa, li santi pitit pa l la, si se li t ta nan pozisyon sa, l ap fè l plezi anpil. Pafwa, paran yo konn vle fè chwa, se paske yo twouve se domèn sa a k ap pèmèt timoun sa a rive gen mwayen pou l sòti tèt li. Paske tout paran pa ta vle pitit yo pase menm jan yo menm yo pase si yo te gen yon vi ki te di. Si paran t ap rantre 500 dola pa mwa, l ap toujou vle pitit li ap fè 1500, 2000. Ebyen, li kapab wè pitit la gen vizyon pou l vini yon avoka, men li santi si se yon medsen, l ap rantre plis. Pafwa, se paske paran yo, yo ap panse pou avni timoun yo ki fè yo konn rive nan fè chwa pou timoun yo. Oubyen paske yo santi sa ap fè pitit yo byen, l ap fè yo bèl, y ap santi yo rejwenn yo, y ap santi yon fyète pou yo gen pitit yo se avoka entèl, se domèn sa yo. Men, nan peyi nou, Ayiti, anpil fwa, chwa paran yo, yo plis fokis sou jan de bagay sa yo, tankou yon doktè, medsen, agwonòm, de metye ke ou santi lè moun sa gen diplòm ladan, gon respè ke l genyen, epi li pi fasil ka fè pi gwo kòb. Men, an 2025, gen anpil moun ka fè pi gwo, pi gwo kòb ki pa vrèman nan domèn sa yo. Men an Ayiti, jan paran ayisyen toujou wè l, l ap vrèman difisil pou ta konvenk yon paran pou di l ke ou kapab nenpòt lòt bagay pou, san ke se pa sa l vle a, pou li santi ke w ap reyisi, w ap rive, w ap fè bon wout la. Men, pafwa tou, paran yo, yo tèlman konn santi yo kwè nan tèt yo, chwa yo fè pou ou an, se pi bon bagay la, se la li konn vin pwoblèm. Paske chwazi pou pitit ou yon bagay k ap bon pou li, li pa anyen ki mal. Men, lè paran yo kòmanse rive nan limit pou yo santi se yo menm ki konn chwazi, sa yo chwazi a se li k ap bon, se li k ap fè w reyisi, se la li konn vin pwoblèm, konn vin gen konfli ant pitit avèk paran, lè ke yo menm, yo pa deside pran liy paran, paran santi se sa pou yo menm yo ta fè, gen paran ki konn abandone pitit yo nan etid yo jis paske pitit la pa chwazi pran liy paran. Sa ki konn fè timoun lan, petèt ta pral reyisi nan liy pa l lan, men akoz li pa pran liy paran, paran abandone l, e nou konnen li vrèman difisil pou ou ap etidye epi pou w ap travay, sitou Ayiti. Ebyen, sa konn fè gen timoun ki pa rive ni reyisi nan sa paran te chwazi pou yo a, ni sa ke yo menm yo te chwazi a. Lòt pwen an, se timoun yo ki chwazi, ki gen liy pa yo. Anpil fwa, nou menm antanke timoun, ou menm lè w te timoun, rèv ou, m kapab di domèn ke w te reve vin swa yon pwofesyonèl ladan l, anpil fwa se paske ou gen yon moun ki enspire w. Pandan w ap leve, ou wè l, petèt li kapab pa nan fanmi w, li kapab toujou nan katye w, oubyen yon moun ou konn wè sou entènèt, ou santi moun sa a, li enspire w, ou ta renmen vin menm jan avè l. Ou vin gon pasyon de domèn sa a, menm si w potko rantre ladan l, ou pa ta ko konn kisa l ye vrèman. Konsa tou, gen lòt timoun ki vin genyen yon liy, yon bagay ke yo vle fè, se paske yo gen yon talan ki lye ansanm avèk sa. Pa egzanp, wè gen timoun, se foutbòl yo vle, yo vle vin devni yon foutbolè pwofesyonèl. Menm si yo pa t gen okenn moun nan fanmi yo ki te foutbolè, men yo santi yo gen talan. W ap wè timoun sa, li pasyone de fason ke li prè pou l antrene, solèy cho pa solèy cho, li menm l ap antrene. Lè timoun nan fè chwa, li gen yon pasyon, li gen yon lanmou pou domèn ke l vle vin yon gran ladan l lan, oubyen devni yon pwofesyonèl nan talan sa l genyen an, li vle vin pwo, jan yo konn di l. Pa egzanp, li renmen foutbòl, li renmen baskèt, oubyen li kapab renmen youn nan sa paran yo souvan renmen yo. Men lè timoun nan gen lanmou pou bagay lan, sa pèmèt li sakrifye l plis. E nou wè sa, menm nan fanmi yo, lè ke madanm nan renmen mari a, mari a renmen madanm lan, ou santi menm si bagay yo ta difisil, moun p ap konn afè fanmi sa, paske toulède moun yo ap sakrifye yo youn pou lòt, sa pèmèt yo reziste avèk de moman ki trè difisil. Se de menm, lè timoun lan renmen sa l ap aprann lan, li prè pou l sakrifye l, pafwa pran wout apye, pafwa l pa jwenn manje men l ap etidye paske se rèv li pou l vin gran nan sa. Ki kapab diferan nan kèk ka, kote se paran ki chwazi sa pou li, se kòb paran, oke li al ladan l, li aprann li, men se pa menm motivasyon. San nou p ap inyore gen timoun tou ki yo menm konnen paran yo fè yon chwa pou yo, petèt se pa sa yo te vle, men yo bay menm angouman, menm si l p ap 100%, men ki bay tout yo menm pou yo pa kite lajan paran sa pase mal, pou yo menm yo kapab gen yon diplòm a valè nan men yo, san ke se pa gen yo genyen l, men yo te travay pou li. Sa konn fè, pandan yo kòmanse, yo vin renmen domèn sa, yo vin santi se rèv pa yo y ap viv, menm si yo te kòmanse ap viv rèv paran yo. E paran yo, yo menm, yo menm tou, lè se sa ke yo renmen an w ap aprann, yo gen menm motivasyon avè w. Kote, si se ou ki deside yon bagay w ap aprann li, w ap sakrifye w, yo menm tou, y ap sakrifye yo. Kote, ka gen de timoun nan fanmi an, ann di paran te vle youn se yon medsen, li te vle lòt la avoka. Sa l te vle avoka, ou wè li ale, l ale etidye dwa. paran ap plis anvi sakrifye l pou timoun sa ke sa yo te vle pou medsen an si li menm l al chwazi yon lòt bagay. Menm si lanmou patènèl, matènèl la ap toujou vle pou pitit yo reyisi, y ap sakrifye yo, y ap ede l, men se p ap menm bagay pou sa ke yo te vle a ki fè wout la. Sa vle di nan tou lè de sans, gen yon motivasyon. Men, pou mwen, yon timoun rive pran liy pa l la, lè l reyisi, li reyisi tout bon. Kote ke yon timoun kapab pran wout paran l, li reyisi, men li santi l toujou gen yon vid. M pral eksplike. Mwen menm, pèsonèlman, m se yon moun ki renmen tout sa ki gen pou wè avèk teknoloji, tout sa ki gen pou wè avèk bagay m ka fè. Pa egzanp, m fè yon foto la, m voye montre Lilo, m di Lilo, men foto m fè, kòman w wè l, sa w panse? Kòmsi m santi m rejwenn mwen nan sa. Poutan, manman m te, antanke premye pitit li, li te toujou vle pou se nan medsin pou mwen ale. Men mwen pa janm wè m antanke yon medsen. M di manman m, bon, m konprann ou, ou konprann? Men, si nan lòt timoun ou genyen yo, yo pa ka medsen an, m ap priye Bondye pou ou pou fè yon lòt. Paske mwen menm an swa, m pa t wè, m pa t janm wè m antanke yon medsen. M toujou renmen sa ki, kòmsi teknoloji, m renmen sa, de bagay ke m ka manyen, m ka wè, oubyen m ka montre w, m fè sa. Ann di antanke yon medsen, menm si yon moun ta trè mal, se ou menm ki te sou li, men èske w ka di, m geri entèl, men kòman m geri l? So, li vrèman diferan. Mwen menm m pa rejwenn mwen nan jan de metye sa yo. Erezman, paran m te tande m, depi piti m kòmanse nan bagay kou enfòmatik, la m pral konn yon pakèt bagay de teknoloji, m pral santi m renmen domèn nan plis. E m se moun k ap mèt te leve byen bonè, depi se nan bagay sa m ye, 4 è di maten pa fè m pè, m poko dòmi. Sa vle di, gon pasyon m gen pou li, si m te al fè yon bagay ke paran m te vle, m te ka toujou fè sakrifis, men l pa t ap janm menm nivo a. M panse, paran yo, yo pa la vrèman pou yo pran, chwazi pou timoun yo. Men m panse yo plis la pou yo gide timoun yo, pou yo veye sou timoun yo, pou yo konseye timoun yo. Gen anpil timoun ki reyisi paske yo fè sa paran yo te vle pou yo. Nou p ap inyore sa. Men majorite moun ki reyisi, ki gen kè kontan tout bon yo, se moun ki fè chwa pèsonèl yo. E yo reyisi ladan l, yo gen kè kontan, kit yo fin ti granmoun, yo santi yo pasyone de domèn lan, sa ap fè non sèlman moun lan, lè l vin ap travay sou metye sa a, e kòmsi se pa travay l ap travay. Kòmsi l ap viv pasyon l. Wi, gen anpil paran ki leve ann di nan kòmès, ki gide timoun yo, timoun sa yo reyisi paske paran gen kote l te tonbe, li pa vle timoun li tonbe la, li ede l, li kenbe men l, li avanse avè l. Sa yo vrèman enpòtan. Men, mwen menm, mwen kont lè paran rive nan nivo pou ap fòse timoun lan viv rèv pa l. Mwen menm se yon moun ki toujou ap panse avèk pitit mwen. M poko gen yo non. M toujou wè kisa m ta renmen pou pitit mwen. Men m pa pral janm di pitit mwen, ann di tankou dènyèman yon moun fè m dekouvri vrèman kisa tenis ye. M santi m renmen l gentan wè si m gon pitit fi m t ap renmen l ap jwe tenis. Men si m wè li kòmanse grandi se pa bagay sa l vle, m pa ka pral mande l fò l sa pou mwen. Non, lè sa l pral fè yon bagay ke l pa rejwenn li ladan l, li p ap kapab vrèman egzèse l jan ke li menm li ta dwe fè l la. M panse yon timoun ki ap viv rèv paran l, li gen plis chaj sou do l e li mwens motive ke yon timoun ki ap viv pwòp rèv pa l, kote li vin yon bagay ki fun pou li, kote se plezi l ap pran ladan l, e li pi fasil pou l grandi, pou l avanse, pou l fè siksè ladan l. Antanke timoun k ap gad pòdkas sa, lè ke paran w fon chwa pou ou, m pa pral di w pou al kanpe anfas li, bagay, men eseye montre l, ba l rezon ke sa w vle a se yon bon chwa. Yeah, pafwa tou, nan chwa nou yo antanke timoun, se de bagay ki konn p ap itil nou anyen. Ou fè yon chwa jis paske zanmi w lan nan domèn nan, se pa paske w santi se yon bagay ou renmen vrèman, men ou gon zanmi w ki ladan l, ou ladan l tou. But, sa konn rive lekòl depi timoun, e mwen menm lè m fini m ta renmen pou m yon enfimyè. Lòt zanmi an di e sa l ta vle tou, paske yo fin ansanm, yo toulède vle ale nan enfimyè. Pa bliye aprè fakilte a, nou chak pral yon kote diferan. Zanmi w lan p ap toujou bò kote w, li p ap la avè w nan lopital la. Sa vle di, si se akoz zanmi w lan w santi w motive pou w aprann yon bagay, vo mye ou aprann sa paran w vle a. Si ou menm ou ta santi w pa gen anyen w vle, ok? Paske fè yon bagay paske se zanmi w ki ladan l, pi devan zanmi sa a, ou ka toujou zanmi a moun nan, men l p ap toujou avè w nan domèn lan. Ki diferan avèk si w gen yon zanmi ki nan domèn sa w renmen an. Ok, ann di, la mwen renmen tout sa ki gen pou wè avèk teknoloji videyo, epi bon m rankontre Lilòl la ki gen menm pasyon an, sa vle di nou toulède ap chofe lòt, n ap ankouraje lòt, ki diferan avèk si m te rantre nan liy sa akoz de Lilo. Ok, m panse timoun yo, li enpòtan tou pandan n ap fè chwa yo pou nou fè de chwa ki gen, ou gen rezon nan chwa w fè a. E menm si w ta echwe ladan l, w ap wè w te echwe paske w t ap eseye yon bagay ki te bon e w ap rekòmanse, w ap fini pa reyisi ladan l. Men si se akoz zanmi, just yon bagay ou te wè moun fè l, oubyen ann di gen nèg ki konn ap fè chwa paske yo konnen tèl domèn gen plis fanm, ok, m ta renmen tèl bagay paske lè w nan domèn sa fanm ap swiv ou, ou konprann? Si w nan domèn sa gen fanm k ap swiv ou, si se konsa w vle fè chwa, pito swiv paran. Paske anpil fwa, paran yo, yo konn egzajere paske yo vle fè w viv rèv yo, men pafwa yo konn gen rezon tou paske yo santi se la w ap kapab reyisi. Li enpòtan pou nou balanse, pou nou analize, paske se sa k plis enpòtan nan sijè sa. Se arive kapab balanse èske sa m vle a, m vle l tout bon? Èske m gen yon rezon pou m vle l? Se pa just yon bagay banal. Èske sa paran m vle pou mwen an, èske m pa rejwenn mwen ladan l vre? Oubyen m just vle montre paran m ke m p ap fè sa l vle? Paske gen timoun ki santi depi se sa w di m, mwen menm m ap fè sa. Gen anpil moun ki konsa nan lavi a. Si w di l goch, li pito fè dwat. Menm si se dwat la l t ap fè, akoz ou gentan di l goch la, li deside fè dwat. M panse sa yo, li enpòtan pou nou balanse. E paran yo tou, aprann tande timoun yo, aprann swiv yo depi piti, kisa yo renmen. M panse se la vrèman ou kapab detèmine kisa timoun nan renmen depi piti. Ou kapab wè, tankou nan spò yo, ou kapab wè ki spò l prefere, ou kapab mete l lekòl depi piti nan spò sa, aprann. E konsa tou l kapab, e konsa l ap rive vin devni pwofesyonèl. Men, m panse youn nan bagay ki fè anpil jèn ayisyen pa rive nan kad pwofesyonèl, sitou nan spò yo, se paske anpil paran ayisyen pa janm gide timoun yo nan sans sa. Ya, nan foutbòl, yo pa vle timoun yo kase, yo pa vle yo dis, yo pa vle yo dat. Pandan y ap voye al chanje bourik ki kon sèl kout pat ka touye yo. Pafwa, m panse se sa. Paske w ap wè majorite timoun ki rive reyisi, ki rive fè siksè, rive nan domèn, rive nan nivo pwofesyonèl, se de timoun paran yo t ap mennen yo nan domèn sa, al aprann, yo te gentan wè timoun nan depi nan gade televizyon, kisa l te renmen, yo mennen l, timoun nan gentan non sèlman aprann tout bagay yo avèk yon ti laj ki piti, li gentan pase tout etap moman kote l poko bezwen lajan yo, jiskaske l rive nan moman l ap fè lajan. Men, anpil nan nou, se lè n fin granmoun, nou santi m ta renmen foutbolè. Bon, imajine w genlè gen 18 an e lè sa w ta renmen foutbolè. Kilè w pral, ki akademi k pral pran w? E menm si yo ta pran w, apre konbyen tan w pral rive pwofesyonèl? E nou wè depi nan 28, 30 an, anpil nèg gentan bay vag nan nivo pwofesyonèl la. Sa vle di, paran yo, li enpòtan anpil pou nou gade kisa timoun yo renmen epi gide yo nan domèn lan. Li kapab pa spò jan m di l la, li kapab de bagay entèlektyèl tankou jan ke anpil paran ayisyen vle l. Men depi piti w ap wè kisa timoun nan vle, w ap ede l, w ap kanalize l, w ap gide l. E lè sa, timoun nan non sèlman li ap aprann avèk tout li menm, avèk pasyon, l ap viv pasyon l nan sa, lè l rive reyisi, l p ap sèlman reyisi fè lajan, men l ap reyisi paske l santi l ap fè yon bagay ke l renmen e l ap toujou renmen. E ou menm antanke paran, si ke w te pran responsabilite w pou te gide timoun nan, w ap santi w fyè tou. Paske se yon sijè ki pa piti, paske chak fwa ou santi gen paran ki fè chwa yo, timoun yo reyisi, ou kapab di ebyen pito se paran ki fè chwa, men konsa tou w ap wè anpil lòt timoun se yo menm ki fè chwa ki reyisi. Sa vle di se balans lan m panse ki plis enpòtan nan sijè sa. Kesyon m pou ou se menm bagay la wi. Èske ou panse li plis enpòtan pou timoun yo ta fè chwa pa yo oubyen pou yo ta swiv paran? Ban m opinyon pa w nan espas kòmantè a, mwen vrèman te kontan pataje premye epizòd nan pòdkas sa avè w ki se Pawòl 360. Mwen se Lens Valmé, randevou se pou yon lòt epizòd, sonje opine, bay, pataje avèk lòt moun epi konsa kite like ou, sa enpòtan anpil. pou pòdkas la. Randevou trè byento pou yon lòt epizòd. Koupe!